Frè m ak sè m yo, bon saba! Bon saba! Nou remèsye Bondye paske l ba nou opòtinite pou nou kapab vini nan tanp li ankò jodi a. Se pou rezon sa a, avan nou kòmanse, n a pral priye. N ap fèmen zye nou. Papa nou ki nan syèl la, nou remèsye w pou mizèrikòd ou, pou gras ou, pou grandè w, pou amou w nan lavi nou. Amen. Mèsi paske w ba nou chans pou nou kapab vini nan prezans ou yon saba ankò. E n ap mande w ke w kapab depouye nou de tout sa ki pa bon, de tout espri lachè, tout sa ki kapab anpeche nou sèvi w, nou mande w retire w nan lavi nou. E nou deja envite Sentespri w anndan tout sa nou gen pou nou fè. E ke tout moun ki gen pou patisipe avèk nou maten an kapab edifye a sali. O non de Jezi, amèn. Amèn. N a pral fè yon moman de louranj. Moman de louranj la pou nou kapab di Bondye mèsi. Paske l fè anpil gras pou nou, li fè nou anpil byenfè pou diran semèn nan. Amen. N a pral kòmanse avèk chan nimewo 13. Lève les yeux vers les monts que j'aime, d'où peut me venir ici le secours. Le secours me vient de l'Éternel même, du Dieu qui créa les nuits et les jours. Pourras-tu souffrir que ton pied chancelle? Ton gardien perdu sommeille jamais. Non, il ne dort pas, le gardien fidèle, celui qui maintient Israël en paix. Pour toi, l'Éternel est une retraite. Il te sera droit et ombre d'appui. Le soleil ne put frapper sur ta tête, ni la lune à l'heure où le jour enfouit. Il te gardera de tout mal possible. Il garde ton âme, il garde tes jours. Il te gardera tout ce possible. L'Éternel sur toi veillera toujours. Amen. Amen. Nou konnen frè e sè nan moman de louranj yo, se lè sa anpil kòd yo menm yo kase. Se lè sa Bondye li menm, li desann pami nou pou l kapab vin geri tout sa ki malad, tout sa ki aflije, tout sa ki pèdi espwa, e ke Bondye li menm, li ba yo esperans. N ap kontinye chante nan nimewo 22. Dis au soleil sur la terre d'éclairer tout homme troublé, et qui donne aux nuits les mystères, c'est l'Éternel, c'est notre Dieu. C'est l'Éternel, c'est notre Dieu. Les pluies et le ciel superbe qui les atteignent si beau bleu, qui verdit. numéro d'élève. C'est l'Éternel, c'est notre Dieu. C'est l'Éternel, c'est notre Dieu. Quand nous pleurons, qui nous console, qui veille sur nous en tous lieux, qui nous soutient par sa parole. C'est l'Éternel, c'est notre Dieu. C'est l'Éternel, c'est notre Dieu. Amen. N ap di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Amen. Amen. N ap pral chante yon dènye ki se 22, frè e sè. 22 ou fèk chante? 21. Ah, ok. Se nimewo 21. Fòk nou bay Bondye louwanj pou tout byenfè li yo nan lavi nou. Amen. E si nou wè n ap viv nan tan sa, nou wè nou gen chans pou nou viv, se paske Bondye li menm, li gen yon plan pou nou chak. Amen. Ebyen, pa neglije priye Bondye, pa neglije ba l louwanj, ba li pati ki pou li a, epi li menm l ap fè chemen pou nou. Amen. Amen. Dont les bienfaits ne tarissent jamais, ô Dieu de paix. Pour louer tes présences, unissent tes enfants, écoute les accents reconnaissants. Pour louer tes présences, unissent tes enfants, écoute les accents reconnaissants. Pour combler tes faveurs, ô Dieu, rends-nous meilleurs, change nos cœurs. Pour louer, te bénir, nous voulons te servir et mettre à t'obéir notre plaisir. Nous voulons te bénir, nous voulons te servir et mettre à t'obéir notre plaisir. Amen. Amen. This I know, for the Bible tells me so. Little ones to bend below. They are weak, but He is strong. Yeah, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Amen. Nou di amèn avèk Sè Glory. E nou remèsye li pou fòs li ke Bondye li menm li ba li, pou li kapab chante pou li. E n ap priye pou Sè Delora, yon fason pou Bondye kapab kontinye kenbe l nan chemen li, e pou l pa chante sèlman sou latè, men pou l kapab chante dans l'éternité. Amèn. Amèn. Gracias, Señor, por la vida. Gracias por cantar. Thank you, Dios, for sing. Thank you for Ebenezer play. Thank you, Dios, for victory. In Jesus' name, amen. Amèn. Amèn. Sè Delora santi li bezwen priye. Apre chante a, nou remèsye l ankò. Amèn. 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 San pèdi tan, n ap pase nan meditasyon nou. Meditasyon nou pou jodi a, nou jwenn li nan Evenman dè dènye jou, dènye kriz nan mond la. Chapit 5, paj 214. Memorize ekriti yo. Nan plizyè okazyon, chak jou nou ta dwe gen tan beni pou lapriyè ak etidye ekriti yo, menm si sèlman pou memorize yon tèks, pou lavi espirityèl nou ka devlope nan Jezi Kris. Kidonk, anndan tout sa ke n ap fè, nou sipoze pran tan, pran yon ti tan pou nou kapab etidye pawòl Bondye a, pou nou etidye Bib la, pou nou etidye liv Espri de pwofesi yo, yon fason pou nou kapab genyen yo nan memwa nou, pou nou memorize l, te mèt se yon chapit, frè e sè. Pawòl presye a se règ jèn yo ki vle rete fidèl ak Wa nan syèl la. Kite jèn yo etidye ekriti yo, aprann tèks pa tèks nan memwa nou, epi konsa n ap jwenn yon konesans sou deklarasyon Seyè a. E sa vle di, mwen sonje lè mwen te timoun, lakay paran mwen, papa mwen, manman mwen, yo te toujou konn moutre nou vèsè. Se sa k fè nou konnen anpil vèsè nan Bib la, nou konnen anpil vèsè de memwa, e nou konnen anpil chan de memwa tou. E tankou Ayiti, e liv kesyonè a, tankou liv yo konn, nou konn fè leson kesyonè a, Lekòl di Saba, yo toujou konn bay chak timoun yon leson, depi nan premye jiska 13, Chak timoun gen yon leson, yo memorize li, yo aprann li, epi nan trèzyèm saba, chak timoun pase devan chè a pou y al esplike kisa yo te aprann nan chak pati leson pa yo. Ebyen, li se yon bagay ki ede timoun yo anpil. E sa k fè nan tout sa n ap fè, nou dwe mete timoun nou yo ladan yo. N ap priye lematen, mete timoun yo. N ap priye a midi, mete yo. Mete yo pou yo kapab konprann kisa ki rele relasyon avèk Bondye a. Lè konsa timoun sa li menm, depi tou piti l ap grandi, l ap vin gen yon eksperyans avèk Bondye, epi lè l gran pa gen anyen k ap ka retounen l sou chemen sa. Se tankou sè Lori li menm, li konn anpil bagay. Avèk laj li depi tou piti li gentan aprann anpil bagay de Bondye. Li p ap manje san ke l pa priye. Pafwa l ka fin priye, ou wè l ap manje epi l di li repriye ankò kòmsi l te bliye l te priye. Ale di li bon, timoun nan genyen Bondye li menm nan espri l. Lè konsa l ap grandi ansanm avèk li e pa gen anyen k ap ka retire konesans sa ke l gentan aprann de Bondye. Pou nou kapab kontinye li. Pawòl presye a, non nou te li sa deja, ok. Bati yon miray bò kote ou lè l sèvi avèk ekri nan liv la. Kòmsi bati miray la, se pa kòmsi ou gen yon kay epi ou leve yon mi, e yon fason pou pa tande sa vwazin ap di, vwazin pa tande sa w ap di. Non, se pa konsa. Bati w ap bati miray sa, se yon miray espirityèl ke li ye. Tankou daprè sa ke w aprann, e sa ke w aprann de ekriti a, sa ke w aprann eksperyans avèk Bondye a, se yon miray ke li ye nan lavi w, kèlkeswa nan sa ke ou ta kapab rive, miray sa li menm ki se vi espirityèl ou, l ap rete fèm, pa gen moun k ap ka kraze li. Se jan n gentan di, epi ou pral jwenn ke mond lan p ap ka fè l desann. Ale di mond lan p ap ka kraze miray sa ke ou gen nan lavi w la. E tankou m di w paran m li menm, li leve m depi tou piti nan pawòl de Dye, kidonk pa gen anyen nan mond sa k ap kapab detounen m kounya la menm, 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 menm. N ap kontinye, e nou chak nou dwe fè l konsa pou pitit nou, non sèlman pou pitit nou, kontinye fè l pou vi pa nou tou. Amèn. Amen. Aprann ekriti yo nan kè nou, epi pandan n ap avanse sou tantasyon yo, reponn Satan avèk yon vayan, jan Bondye li menm, lè Satan te vin tante li nan dezè a, se konsa Seyè a nou an te bat tantasyon Satan an, e li te reziste kont li. Lè Satan te di Bondye, si w se pitit Bondye a vre, fè wòch sa tounen pen, oubyen lage kò w anba, zanj yo ap vin pare ou, e pou pye w pa touche avèk tè. Ale di Bondye li menm kisa l te di, li te di tout sa yo, yo ekri. E sa k fè nou dwe gen Lesentespri nan lavi nou, nou dwe mete pawòl la, nan nou menm yon fason, kèlkeswa nou ta rive devan tantasyon, nou ta rive devan yon diskou, nou ta rive devan yon kanaval, nou ta rive devan yon manje ke Bondye li menm li di nou pa manje, ebyen avèk pawòl la ke nou genyen nan nou menm, n ap kapab kanpe, paske pawòl la li se boukliye nou, li se fòs nou, se li, e li menm pou nou genyen pou nou kapab konbat devan tout pwoblèm ki ta kapab parèt devan nou. Dekore memwa ou avèk pawòl presye Kris la. Yo pral vo plis pase lajan ak lò. Sa vle di sa n ap fè jounen jodi a la, li plis pase lajan e lò. Li plis pase lajan. Kidonk, ou mèt vini, Glo, vin chita. Kidonk, aprann yo, frè e sè, li, paske gen yon tan k ap vini, nou p ap kapab fè sa n ap fè a la ankò. Se jan nou kapab kontinye. Kenbe yon edisyon pòch nan Bib la avèk ou lè w ap travay. Sa vle di sa ke w aprann nan, toujou mache avèk pawòl Bondye a nan kè w. Kèlkeswa kote ke ou rive, kèlkeswa nan aktivite ou ye, ou nan jaden w ap travay, ou sou biwo w ap travay, ou sou machin nan w ap kondi, toujou kenbe pawòl Bondye a nan kè w, toujou memorize l. Mete Bondye nan espri nou. Epi sèvi ak tout opòtinite, memorize pwomès koute chè li yo. Sa vle di pwomès Bondye yo, frè e sè, yo vrèman koute chè. Pwomès Bondye a chè anpil. Tout sa Bondye li menm li di, li pa di l pou granmèsi. E li respekte pawòl li, li respekte tout pwomès ke li fè nou yo, e li akonpli yo jan ke li menm li di nou l ap fè l pou nou. E tankou li di w, ale andeyò, kite vil la, m ap trase chemen pou ou, ebyen ou menm ou chwazi pou w fè l, Bondye li menm l ap trase chemen pou ou. Bondye li menm li di w pa manje sesi, pa manje sela, ou chwazi pou w pa fè l, ebyen lavi w ap ret an sante, vi w ap bèl nan Jezi Kris. Sa vle di se de pwomès ke nou sipoze kenbe, pa gaspiye pawòl Bondye a, frè e sè. Tan yo ap vini kote anpil moun pral prive de pawòl Ekriti a. Men, si pawòl sa a enprent nan memwa nou, pèsòn p ap ka pran li nan men nou. Sa vle di, sa ke w aprann nan, pa gen moun k ap ka retire l. Poukisa? Paske li deja nan memwa w. Li tankou wè yon moun, li ka detwi kò a, men li p ap ka detwi sa ke w te gentan, li p ap ka detwi nanm nan, li p ap ka kraze nanm nan. L ap tiye w, e tankou nan dènye tan k ap vini an, y a pral lapide nou, y a pral tiye nou, y a pral koupe tèt nou pou pawòl la, men nou konnen y ap kraze kò a, men yo p ap ka retire sa ke nou te gentan aprann nan. E sa k fè nou dwe fè l depi kounya. Menm si pa e. Etidye pawòl Bondye a, memorize pwomès la, presye yo pou lè nou vin prive de Bib nou yo, nou ka rete nan posesyon pawòl Bondye a. Etidye l. Se yon bèl pwomès ke li ye. Se yon bèl bagay lè w nan Jezi Kris. Sitou nan moman sa ke n ap viv kounya. Li pa rete tan ankò pou ap pèdi tan. Pran pawòl Bondye a o serye. Fè sèvis Bondye a o serye jan ke li menm li mande pou nou fè l la frè e sè. Paske gen yon tan k ap vini, p ap gen telefòn pou nou desann aplikasyon ankò, p ap gen Bib la nan men nou ankò, p ap gen liv chan yo nan men nou ankò, se sa ke nou te aprann, se avè yo ke nou pral viv. E nou espere ke Bondye li menm, ke l kapab ede w mache nan chemen li, ke l kapab ede w fè volonte li, e ki pou pawòl sa li menm pou l kapab rete grave nan nou menm, e kèlkeswa sa ki ta kapab gen pou vini nan mond la, p ap kapab detwi l nan memwa nou, men l ap kapab rete pou lavi etènèl. Ke Bondye beni nou. Se te liv Evènman dè dènye jou, dènye kriz nan mond lan, chapit 5, paj 214. N a pral kanpe pou nou kapab chante, pou nou kapab fè final avèk sèvis nou pou saba maten an. Ezeman nou saliyons le sen jou di Senyè, avèk bonè nou. Redanmtè. Dans ta maison tous rassemblés, nous t'offrons notre cœur. Reçois nos hommages sacrés, ô notre Dieu Sauveur. Avec ton Église ici-bas, tous guidés par l'Esprit, nous prendrons part au saint combat du Seigneur Jésus-Christ. Salut ô jour saint et béni, donné par le Seigneur, où tout son peuple réuni le loue avec ferveur. Amen. Amen. N ap fèmen zye nou pou frè nou kapab ba nou benediksyon. Papa nan syèl, nan non de Jezi Kris, mèsi ankò, Yahweh, pou bon saba. Mèsi pou gras e mizèrikòd. Mwen priye ou ka beni rès jou sa, Senyè. Ou di nan espri pwofesi, gade, gade the kwen nan saba. Help us keep the Sabbath holy. Pouki? 'Cause ou sante, Senyè. Nan non de Jezi Kris, I pray. Amen. Amen. Nou swete nou tout kapab genyen yon bon saba nan Jezi Kris e n ap rewè ankò. Amen. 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 Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath, Glory. Happy Sabbath. Happy Sabbath.